Gade nèg yo pa janm pase nan baz la mesye. Nèg yo poko parèt, ban m pran yon kou non. Oh, m ap jete pou sa m pa wè a yo. Sa k ap pwoteje m. Yon bagay pike mesye. Poze w la. Dat m ap tann nèg yo mesye, nèg yo genlè poko ka parèt sou mwen. Oh, oh, yo, Black True. Oh, oh, dat m ap tann ou nan baz la, men. Yo, man. Oh, oh, oh. Apa nan baz la, men. Kisa w t ap fè dat sa m ap tann ou, men? Fedlin, nèg sa yo. Ah. Bon, m panse pa gen nèg nan baz la, men. Chaje, men. M panse pa gen nèg nan baz la, papa. Men, men. E sa m t ap ba, m t ap ditou, men. Tann nan baz la, e m ap bwè ti gwòg, men. M pa konn si w ap bwè avè m, men. Ou konnen depi w ap bwè, men, m ap toujou kole ansanm avè w, men, li pa mouri, frè. Gwòg la di, papa. Tèt chaje, men. Sa k regle, men? Ah, ou konnen nèg poze, men. Yo men nèg, e pa nèg yo pa ateri nan baz la men. Ah, men m fè den men, depi maten m pa wè misye non. M panse misye te ka pase la anvan, m poko wè misye. Ou konnen kon a bay yo men kòman pou lè a kòmanse rive men w ap wè tout nèg reyini la men. Ah, e pa manti non men, n ap tann nèg yo. So m pa tande Jini menm non men, èske Jini kite zòn nan menm? M pa konnen men. Lè Fedner vini fò n ta pale de sa misye men. E sa m tande tou wi men. A se pa manzè nan zòn nan menm non. M al nan dlo men, m al dèyè dlo pou m benyen, m pa janm wè manzè non men. Ni mwen tou wi men. Tèt chaje. M pa wè manzè nan zòn nan ditou non men. Fòk e Fedner pou ta ban n ba yo pase ou konnen e sè misye ou konprann. Ebyen n ap tann misye men. Demen si Bondye vle gen m tounen andeyò, m a wè gran frè m nan, ki rele Pè Libon. M ap kite ti dam avè nou, paske m konnen se kouzin nou li ye. Pale, n te pale papa l. N te di papa l lè l ap travay fò l fè jesyon. Tout rèv li se bwè kleren, jwe jwèt. Jwe aza. Pale n te pale. Si w wè nou la jodi a se gras a mwen, paske m travay m fè jesyon. Pou dèt demen, pou lè m gen timoun pou m ka jere nou. Ou wè kòman nou bèl? Ou wè kòman pal la vini? Ta kòm valpa? Paske m travay pou sa. Se sa ke jodi a m pral sòti, m ap kite kay la nan men nou, m la m ap antre demen. M pa dakò non, 4 fanm nan yon kay? Ak kiyès nou pral dòmi papa? Bon, pitit mwen, ou pa bezwen kraze kò. Paske se tonton nou, nou pral wè andeyò pou m wè kòman lavi a ye. Si w wè chwazi pote timoun nan ban nou, se paske genyen l pa genyen. M te vle desann al andeyò. M ta wè kòman y ap mennen vi yo. Pou m wè, pou m al wè bèsò m tou, jan m gen pwojè m wè bèsò m, e avè vye granfrè m nan ki andeyò a. Ou gen twò bon kè papa. Non fò m ale, fò m ale. Non m pap aksepte. 4 fanm wi nan yon kay. Oh, san yon gason wi. M pap aksepte papa. Pito w ale avèk nou tou lè 3 n al dòmi menm kote avè w. Oh, agi, m kolòn. Nèg pa wè, nèg pa wè. Nèg pa wè. Yo, e pa depi lè ou pran chyen an nan domino a m pa janm wè w menm. Sa k pase? Fò ban m ti gwòg yo, apa depi maten m pa menm ti koulè non menm. Ah, yo, men jan m di la menm, m toujou ap panse a lekòl la e blag. Gwòg la di menm. E pa bay timoun non la. Paske, oh, bagay la di anpil menm. Ou konn patnè devan, yeah. Yo, m gentan voye papa m anlè pou l pa ale di a mwen menm. Sa k pase menm? Pa wè w non ti, hey, ak gen menm. Gen ti fanm ou t ap pale m nan menm. Wi men ti fanm sa menm. E pa ti dam m te wè lè m t ap jwe domino a? Wi men. E men ou frape monchè. Monchè, papa m k ap mete m okouran monchè. E pa yon cho non menm. Men ak gen menm, pa tande m di tou non mezi. Ou pa wè gran frè m nan? Non, pito li vin jwenn nou. Paske li gen yon timoun nan kay la, li gen dwa vin wè timoun nan, kòman pou al kote l la. E nou menm? Ebyen, fò m al pale kijan tifi la ap ye an, kòman li anba lavil la wi. Pito li vini la papa, e li pou mande n kijan tifi a ap ye. Oh. Kè m granmoun m gen dwa m fè sa m vle, paske gran frè m anba, depi lè vin depoze tifi la la, li pako janm fè yon jou pou vin wè tifi a, paske e tou nòmal tou, e pa toutan pou vin wè m anba lavil la, fò m gen pitye pou li tou, andeyò a. Fò m al wè kòman l ap viv. An men papa, yon sèl fwa wi l vini a, tandiske li k gen pitit, ou pa gen pitit andeyò, li pa vini e ou k pral kote l, m pa dakò men menm. Papa m pale se fini Ti Rose. Ou pa gen kesyon w ap di papa m ou pale pou papa m pale. Ou pa gen sa pou di ok. An men toulèka Jedly, e ou k ap rete anndan kay la pou kò w. Swa m al deyò men menm, m al fè krèy pa m deyò, m al dòmi deyò. Se byen, se kòmkwa tankou lè m voye nou lekòl, nou pa al lekòl? Kòman n pa al lekòl la papa? Nou pa al lekòl vre. N ale papa. Ou pa ka rete poze pou di m konsa, ou pral nan fè krèy. Ooh mezanmi, la Bible te di sa, malè a lòm ki konfye an lòm. Daprè ou menm sa krèy la? Oh, krèy limena mete zanno nan pye, chenn nan pye, tout bagay nèt. An men si w wè lè manman m te voye foto ba ou a pa t wè l menm? Non m pa t wè, pase je m t anba pye m. An e sa. M di w sa pase, e timoun m konnen gen, m pa gen krèy menm, m pa gen krèy menm menm. Anben tout dayè papa, lè n konn al lekòl, e lekòl n ale. Nou tounen, n ale, nou tounen dwat. M pa konn sa w ap di mwen menm. Se sa k koz di w, Bondye ban m 3 ti lezanj. Bondye pa ban m 3 ti domestik. Depi w p ap dòmi anndan kay la papa, m pa gen dwa dòmi anndan kay la tou menm menm. Kat tifi wi, m pa dakò menm menm, m p ap dakò. On grenn gason si gon moun k ap vini la, on vòlè, oh, w pa konn kilè vòlè ap vini non. M pa dakò papa. Sa jamè m pa dakò bagay sa yo. Se mwen granmoun deside m fè sa m vle. M pa gen anyen pou di m. M ap kite nan kay la, m al a Senlwi. M al a Senlwi, m al a Senlwi. Se mwen granmoun, mwen granmoun, m gen dwa fè sa m vle. Anben tou dayè tou, m devan w. Si w konnen w ap derape, konnen m pi devan w. M pa dakò mwen menm. Pa gen pwoblèm. Konnen pa granmoun ou ye, pa yo te nan wòl granmoun ou. Èske papa w yon gwo jènjan li ye menm, el pi jèn? Ou di w voye l sou do pye ti dam lan. Papa misye grandè nan bouk la wi menn, pa gen pou li nan zòn nan non menn. Men papa w yon galan li te ye. Menm si gen lòt nèg se vre men papa misye se yon gran li ye nan zòn nan kòmsi tout moun konnen l kòmsi nan sans ke nou konprann sa m di w la menn. Ka toujou jere opòtinite a men si vann moun, ou pako konn moun lakay fanm nan menn. Oh, moun lakay fanm nan. Ou twò prese tou menn pou al mete papa w okouran. Sa papa w di w? Di m sa papa w di w non menn. Papa m di m konsa menn, vle pa vle m ap gen fanm sa kanmenm paske li se yon gran abitan, se pou mouton bagay sa. Li posede yo, moun yo renmen m. M konn sa menn, men w nan laj pou fè renmen menn, e pa papa w pou ta mete w okouran de bagay sa yo non menn. Ah, ou konnen. Papa m deja papa men si l ap deside si m renmen moun nan tou fò m ka di l sa pou. Sa ka rive, sa w di a e reyalite, si w renmen moun nan vrèman sa ka rive papa w voye sou do pye l kòmsi nan yon sans pou moun lakay li men kòm nan katye a e konsa yo te toujou konn fè bagay yo menn so sa ka rive menn. Ou konnen bagay yo kòmanse chanje menn, ou konprann jan m di w la. Kounya e tan modèn. Talè n pral jere etap sa yo, n ap kite etap sa yo wi menn. Ou konprann jan m di w la menn. Men aprè, èske ou konnen granmoun nan se yon bagay ki dezòd li ye menn, lè l fin konn bagay sa yo menn kòmsi. Gen de kòmsi ou gen dwa wè yon lòt ti fanm menn ou bezwen pran l menn. Ou pa ka koze avè l ankò paske l gentan voye papa w sou do pye yon lòt fanm menn. Èske manman dakò menm? Pou kounya la mwen poko dakò paske papa m e kounya m di papa m sa la menn pou l pale avè fanm lan pou mwen paske manzè pa mal non menn. Èske demwazèl la te di w li di manman l sa la? Non, ay m chwazi pale a papa m, m konnen papa m se yon grandè li ye pou l ka. Pou jan misye fè a la. So misye fè papa l anpil konfyans paske li genlè abitye pale ansanm ak papa l. Papa l konn bay detay tou kòmsi nan relasyon men kijan l ka jere relasyon men m renmen sa tou wi menn. M felisite w menn men so menn pa pran chans sa ankò. Pa pran chans sa rezon ou gen dwa renmen lòt fanm menn akoz de papa w gentan mete w okouran de fi w renmen an menn. Ou pa ka. Non monchè m pa nan fè anpil fanm monchè paske lè w gon sèl fanm lan li toutan pi bon pou lasosyete menn. Enben pran sa non patnè men sa li ye. Se yon plezi li ye. Reyalite. M wè ti konsèy m ba w la la se li m te kapab ba ou menn. Konprann? M ta swete w fè pridan menn kòmsi lè sa yo rive menn pou pa di papa w sa. Timoun, papa m sòti la l kite nou twa lan kay la. Kijan n pral jere kay la non? Di m non kijan n pral jere kay la. Nou twa? Kòman nou twa? Jini pa yon moun? Pa m kite nou kat jèn fi nan kay la. Sa k te Jini an? M pa wè Jini non mimi, sa k te li a? Talè m ap rele l la vin fè travay nan kay la mimi. M al leve la, m wè l al nan epav. Pastè Ti Chapo! Pastè Ti Chapo! Pastè! Pastè Ti Chapo! Pastè Ti Chapo! Vin non, fò antre lan baz la non, Ti Chapo. Ou mèt fò antre. Ah ok, nou bezwen m? Ok, depi w se pitit Bondye, pa gen kote w pa antre. Kwake se nan yon baz nou rele m, m ap antre kanmenm, paske m se pitit Bondye. Kòman nou ye mesye? Nou la, nou la, nou anfòm, nou anfòm. Ou konnen konsèy ou toujou enpòtan kòmsi menm si se vre baz la yo pran bankèt yo. Se kèlkeswa kote nou rele m nan mesye, m ap toujou vin kote nou. Wi sa l ye, n ap ba w ti chèz ou chita. Non, ou pa bezwen enkyete w non, paske m pa la pou tèlman twò lontan. Ok, nou konprann sa. Bon, antoulèka, m di w mèsi anpil. Okontrè sa, yon moun ki anndan legliz, li pa itilize boutèy sa w wè w ap bwè a. Ok? Men poukisa? Men ou menm tou m ap ba w konsèy pou pa kenbe l kòm yon koutim pou toujou ap bwè l, paske l pa bon pou kò w, l ap detwi kò w. Bon, e lè m bwè l m alèz wi, pastè. Bon, lè w bwè l w ap toujou wè w alèz, se paske l pa bon pou ou. Tout sa w wè k pa bon pou ou, lè w fè l wè w alèz. Sa k bon an, lè w fè l w ap santi w pi kontan toujou. Ok? Pa gen pwoblèm non, pastè. Mwen sòti, Jini travay sou kont ou, ok? Wi kouz, m ap vini wi. Nan ki kokenn te ye? Gade yon tifi deja gen move sant sou li a. Pa bliye m pase la, m di n sa deja, m p ap fè anpil reta, men kanmenm depi se pou konsèy, mwen la. Se pou sa m la, m disponib pou sa, ok. M se yon òm de Dye, m la pou m ban nou konsèy pou kòman pou nou viv nan sosyete a. Kesyon an men kisa l ye pastè? E yon fanm mwen renmen, mwen renmen, mwen renmen anpil. Mwen pa wè kòman m ta rive sou li m ta di sa, men m pa gen ase de pawòl. Kòman m te ka fè sa mwen? Ki konsèy ou te ka ban m sou sa? Bon, ou sispèk fanm nan renmen w anpil. Wi. Enben nan ka sa, kisa w pral fè? Ou gen de grenn bagay pou fè nan ka sa. Premyèman, ou sipoze gen kran. Kisa k rele kran? Ka gade fanm nan nan je. Si w gen yon bagay pou di l, pou bouch ou pa lou fòk ou di l. E dezyèm grenn bagay la, fò w kapab mande fanm nan kòman l rele, mande nimewo telefòn li, konn adrès li. E pezape ou pral wè w ap antre sou fanm nan jan w bezwen e fanm sa ap vin madanm ou. Men, Men si tanpri ou renmen yon fanm anpil menm, èske ou pa ka di papa w sa pou ou ka genyen l pi vit? Si w renmen yon fanm anpil? Wi. Bon, kesyon w poze m nan la a, se yon bèl kesyon. Si w renmen fanm nan anpil, èske w pa ka di papa w sa? Premye bagay pou w gade, ou menm avan, fòk ou reflechi dabò. Sa w pral gade? Ou pral gade èske w gen laj pou w renmen? Èske w gen laj pou w ka di papa w pou al kot fanm sa a pou ou? Sa vle di sa k solisyon an, si w gen laj pou w fè l, ou sipoze fè l. Depi ke ou renmen madanm ou, donk ou ka pale ak papa w pou l al kot fanm nan pou ou. Se si w gen laj pou w renmen. Ebyen se sa, I mean. Se menm ti konsèy la m t ap pote a nan bro, men ou konnen ou pi gran kòmsi nan sans ou konn plis bagay, konprann, men sa m ba ou a gen dwa pa sifi ase twòp, ou konprann jan m di w la? Ebyen ok, e bon m panse si m t ap nan bouk la, se trè byento m ap kite bouk la la, piske m gon zanmi m lavil la ki jwenn yon ti djòb pou mwen. Donk nou konnen wòl mwen se bay levanjil la patou tout kote m pase. M ap toujou al bay levanjil la anba lavil la. Men mwayennan m gen yon ti djòb lekòl ke m jwenn anba lavil la. Donk m prale anba lavil la, m ap kite bouk la. Nan toulèka mesye, lòske m retounen, m panse ke pou m jwenn nou, pou nou chanje konpòtman n, pou n pa nan bwè kleren ankò. Ok? Menm mwen menm tou, pou m di w menm mwen menm tou m gen m desann anba lavil la. Ebyen, m swete ke Bondye pwoteje w pandan w prale. Toutfwa n ka kontre anba lavil la, m ap kontinye pale pawòl la avèk ou. Antoulèka nou menm mesye, degaje nou pou n fè volonte Bondye, pou n kite bwè kleren. Ebyen ok, dakò. Wa retire timidite kounya. Tèt chaje men. So ti mesye menm sa fè bon moman m la tou menm. Bay mèsi nou ti mesye. Kase men fòm rive pi ba menm. Ou konn jan m di w la non men. Wap rive bay mizik kounya. Ou konnen menm. Ou konnen atis m ye frè. Ou bouje frè. Ou konn jan m di w la menm. Yo, Fefe menm, Black Shoe menm, m lèse nou ti mesye. M pap kite alkòl la non, pa fòm wè koulè. Tèt chaje. Bon pase li, pase li nan baz ou. Ou konn jan m di w la menm. Jan m di w la wi menn. Ti mesye m lèse nou. Respè. Trè pwochènman na wè. Yeah. Mwen menm pral kite w nan baz la tou paske li fè yon lè la paske nou fè bon ti moman la wi menn. Ebyen sa k gen menm prale men n ap ale. Pa gen cho non. E se yon reyèl plezi mesye. Fò jere fanm ou an byen. Oh pa gen pwoblèm patnè m. Nèg yo ale pou kò m nan baz la. M pa kwè m ap ret la tou non. Ah, ban m fè yon ti deplase tou. Kòm m wè nèg yo ale, m al ak gwòg mwen. Oh, apa Julie fèmen pòt la? Anben Julie sòti, m pa ta rete kwè. Oh.